Congrats, congrats. Oh, sa k gen la baz? E, an apa w vin pale kreyòl avè m menm, bon, m pa ayisyen non baz. Ou pa ayisyen? Fransè m ye monchè. Moi, je suis un Français. Je parle français beaucoup, mais je pa parle créole. Konprann mwen? Sa w ap di la? Je suis un Français, man. Je suis, mwen pa ayisyen. Bon. Si tu es un Français vre, dis-moi comment si tu rele. Se, m di w m pa ayisyen, men w ap vin pale kreyòl avè m. Moi, man, je suis un Français. Je suis un Français, sa vle di, man, je ne suis pas, je pa parle créole. Dis-moi comment tu rele si tu es un Français. Moi, je rele Debès, frè m. Je renmen manje anpil. M jwenn sa menm nan. E, men, an, m bliye, men m manke pale kreyòl. M bliye si m pa ayisyen. E, men m pa, je suis pas zanmi moun pa konnen, men je suis zanmi avèk fransè menm jan avè m. Menm ke tu manje anpil, tu renmen manje, menm jan avè m, men je suis pas zanmi moun, je suis pas zanmi ayisyen. Moi, je m'appelle Olivier Vat Kamoun, Salam alaikum, gangster la CID, bomboclaat. M te toujou wè misye se yon ti ransè. Ti John retounen. Retounen misye. Je m'appelle Olivier Vat Kamoun, Salam alaikum, gangster la CID, bomboclaat. Men nou pa zanmi. Sa k regle? Pa gen manje nan men w la, men m konnen. Se yon je nan vwayaj, m bliye, men eskize m paske je nan vwayaj lontan, men paske je nan vwayaj lontan. Ou poto bay nan valiz, ou poto bay nan valiz a mwen. Si tu gen manje nan valiz ou a, ou ka, ou ka, ou ka. Tu as une manger dans la valise? Si tu gen manje. Reponn!